Kòz an nou se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitif vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye. Ann Ayiti kanpe, tankou tout fanm vanyan, pou nou reklame dwa n, ann viv libète, ann viv libète, viv libète. Gino Lormeus. Bon, mwen responsab, mwen se sekretè jeneral òganizasyon an. Nou responsab de jesyon tout sa k ap pase anndan òganizasyon an, men avèk rès komite an. Ok, Gino, nou remake ke gen gwo travay w ap fè, paske nan kesyon lekòl, nan kesyon lòt bagay ranmasaj, travay sa se travay ki difisil, Bon, nou pa di li di pou nou, men si se yon bagay ou renmen w ap fè, ou oblije mete tout kè w, tout fòs ou ladan l pou fè l. E tout sa w ap fè nan lavi li di. Pou bagay plastik yo, se travay Bòdemè Ayiti menm. Nou deside pou nou resikle tout sòt de objè plastik ki nan lari epi fè dè objè, kreye dè objè ansanm avè yo ki pral itil kominote an epi ki pral fè bèl nan diferan plas nan zòn yo, nan kominote yo. Pale nou de travay sa, travay Bòdemè menm. Bon, travay sa n ap fè a la, se yon pwojè ke nou ekri avèk GRECT epi Fondation de France, ke nou kòmanse ap travay ansanm avè yo nan diferan zòn nan sizyèm seksyon an. Nou pral fè de poubèl, nou kòmanse avèk poubèl yo, pou nou resikle bagay plastik yo. Nou di ke si nou ap fè, si nou ap mande pou moun yo pa jete bidon plastik nan lari, pa jete yo atè a, pou yo pa rete nan tou ego, pou yo pa ba nou pwoblèm. Nou menm, fò nou kreye dè objè osi bèl, ki kapab resevwa objè sa yo, pou yo pa rete atè. Vrèman, moun yo pa konn ki diferans ki genyen ant jete fatra e ki sòt de fatra, e ki fatra ki enpòtan pou nou, ki fatra ki pa enpòtan pou nou. Pale nou ki fatra ki enpòtan pou nou. Bon, ann di ke fatra an jeneral se yon bagay ki nwizib, men li gen itilite l tou. Paske nou gen de triyaj de fatra ke nou menm nou fè de fòmasyon. Nou di ke si yon jèn, nou tout di sa, disi samdi 13, nou kòmanse de seyans de fòmasyon pou nou esplike, pou nou bay diferans ki genyen ant, nan fatra, ki diferans ki genyen e ki kalite fatra ke ou kapab itilize e ki kalite fatra ke ou pa ka itilize, kankou fatra ke, kankou rès pwa, mayi, bagay ke ou fin manje, nou kapab itil yo, nou fè de melanj ansanm avè yo, nou dekonpoze yo, nou fè konpòs. E gen de choz an plastik, kankou sachè plastik yo, bidon plastik yo, nou fè de bèl poubèl avè yo, nou fè de ti bous. Nou kreye de objè kote ki pa itil a kominote a, kankou sou plas, nou fè de tab damyen avèk tresaj de plastik, ke ou wè medam yo ap travay yo la, se de soupla ke yo ap fè pou plaj, de ti poubèl pou mete nan biwo. So, nou fè anpil, anpil, anpil bagay ansanm avèk bidon plastik yo ki atè nan lari a, avèk sachè plastik yo. Bon, jan nou pale a la, se ke ou menm tou, ou se yon fòmatè, w ap fòme timoun, e ou gen anpil timoun w ap fòme la? Bon, nan òganizasyon an, nou gen omwen yon trantèn a karantèn de timoun ki divize an plizyè blòk, an plizyè platfòm, paske nou chanje yo kounye a nan sizyèm seksyon an, gen plizyè de platfòm, nou di 7 platfòm yo responsab diferan blòk. Nou pral fè disi semèn pwochèn, nou pral kòmanse avèk seyans de fòmasyon yo, pou nou ka anndan seyans de fòmasyon, nou pral triye kèlke jèn ki pi pèfòman, ki plis enterese pou nou kapab kontinye avèk fòmasyon sa sou resiklaj plastik. Nou remake ke poubèl ke w ap fè yo, li gen plizyè konpatiman. Gen ble, gen nwa. Pou ki rezon? Wi, nou di nou resikle, nou ap pran sèlman anndan poubèl sa yo, sèlman objè plastik, sèlman sachè dlo, papye sirèt, bidon plastik, ann di tout kalite bidon plastik. Men nou pa di ke w ap vin la, w ap pran yon rès mango ou fin manje, oubyen yon rès pate ou fin manje, ou pral pran lage ladan. Nou di non, paske poubèl sa yo pral fèt sèlman lè yo nan lari a, lè yo sou plas yo, lè yo nan zòn yo, se sèlman pou bidon plastik, sèlman pou sachè plastik, sèlman pou objè plastik sèlman nou mete yo la pou nou fè l. Chak, nou wè gen de poubèl ki pral 3 konpatiman. Gen youn ladann nan mitan an pral pou dlo, ke n ap mete endikasyon yo, n ap wè nan chak poubèl yo gen yon ti kote ki pral make endikasyon pou chak bagay. N ap mete yon pati se pou dlo, sachè dlo, yon pati se pou nenpòt sachè objè plastik, epi yon lòt pati se pou bidon. So sa vle di nou pral aprann moun yo nan zòn yo. N ap kòmanse avèk jèn, nou kòmanse a lekòl, pou n kòmanse mete yo nan diferan lekòl, nan diferan lekòl kominotè, and then aprann timoun yo kòman pou yo diferans ant fatra, ki diferans ki genyen nan fatra vrèman, nan fatra ke y ap pede di fatra, fatra, men gen itilite l, e li gen bote l, li gen kote ki pa bon tou. Nou menm, nou resikle vrèman bidon plastik, e sa, objè plastik, jis pou nou aprann jèn yo epi moun nan kominote yo ki enpòtans sa, kisa n ap vrèman pwoteje. Nou ap vrèman pwoteje kominote nou avèk peyi nou e pou nou fè l bèl. Kòm slogan nou ane sa a, se ann fè l bèl ansanm. Se pa chita plenyen, pa chita ap di ke gouvènman p ap fè anyen pou ou, nou p ap fè anyen. Se vrèman se travay la, se travay pa nou li ye. Se bote an, se si li bèl, nou bèl. Ann fè l bèl ansanm. Ok, wi, nou pral fè rapidman, nou pral fè yon ti detay, nou remake, nou remake kanaval 2002 te bèl plis sa, se bagay ap fèt twòp nan vil la, èske pwochen kanaval la, w ap. Bon, nou pa menm di pwochen kanaval, n ap tann 18 me, paske 18 me nou gen yon fwa, nou gen ekspozisyon, nou gen yon gran mach ke n ap fè avèk timoun yo, kote yo pral danse nan zòn nan sizyèm seksyon an. Yo pral montre moun yo valè bagay plastik lan, kote nou pral fè de jip ansanm avè yo pou 18 me. Nou pral fè de chapo pou 18 me, kote yo pral defile ansanm avè yo. Mwen kwè ke nou gen anpil bon bagay nan djakout nou ki pral sòti la apati de 18 me rive jiska kanaval. Kòz an nou, Kòz an nou, se yon zouti endispansab ki pral pèmèt ide pozitiv vini sou tout pwoblematik fanm, jenn ak timoun. Se pral rapwochman tout moun nan sektè pa yo pou konbat lamizè ak linyorans ann Ayiti e nan lemonn antye.